Mesye, gwosè bagay sa k rive m a yè swa la mesye. Fò m esplike nèg bra wo bagay sa wi mesye, fò m jwenn nèg sa yo mesye. Sa sa m fè yè swa la m pa esplike nèg sa yo mesye, fò pi gwo vye zanmi m ta ye mesye, bon m chache kote m ta wè nèg sa yo la mesye. M pa wè alanvè menm frè. Ni mwen menm tou mwen m pa janm wè misye non. M konn sa k ka pase. Ou konn misye parese. Avan yè papa misye al sekle a misye. Chèf. Misye ka tou gen fyèv. Ou wè sa m di w a menn. Ann al kay misye papa. Oh, ti mesye. Ou genlè tande sa m t ap di a menn. M pa tande non, apèn m fin ap sot lakay la la mesye m vin kote nou wi. Nou pa konn sa k rive m. Nou mèt kanpe la m pral esplike nou sa k rive m. Ou gen fyèv? M konnen ou parese, ou pa konn travay, ou pa konn sekle. Pito se fyèv m ta gaya yon jou monchè. Tande, nou konn ti bourik pa m genyen an. Wi, ti bourik nou konn ap donte a, sa k fè misye pa grandi aswè a. Alèz. Wè la, otrejou m al nan sekle a pa m ale kite m pa di anyen, m bay sa vag. M sele ti bourik mwen, m ap kouri ti bourik la. Kouri, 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 baz. Konsa k rive m baz. M fin avè l. M fin avè l. Gade kawotchou devan eklate, pim!